Dosye Etazini. Aktyèlman la, anpil Ameriken ap kite Etazini pou y al viv o Meksik. Ou pral di sa se yon blag, ou pral di bon, Etazini se youn nan peyi ki pi rich sou latè, Etazini gen anpil travay ke Meksik, Etazini gen plis opòtinite ke Meksik, Etazini se dola, Meksik se peso, epi pou Ameriken ap kite lakay li pou l al viv o Meksik. Bon, rezon trè senp, se ke gen yon enflasyon k ap ravaje sistèm ekonomi Tonton Sam, kote pri bagay yo ap ogmante, pri kay ap ogmante, pri manje ap ogmante. Sa vin fè ke moun k ap viv nan peyi a, yo pa ka rete ankò. Gen nan yo ki oblije al achte kay Meksik, yo kapab viv lavi. Gen nan yo tou ki oblije. Chak lè manje yo fini, yo janbe fwontyè a, y al achte manje, apre sa pou yo tounen lakay yo Ozetazini. Sa vle di, bagay yo pa menm jan ankò. Lakay Tonton Sam pa menm jan ankò. Vi a kòmanse chè, paske moun yo ap plenyen, moun yo ap pale, paske ti kòb y ap fè lemwa a pa ka reponn a bezwen yo. Sa vin fè ke anpil Ameriken ap kite Etazini pou y al viv nan yon peyi ki trè ba. So, ou menm ki ta renmen viv rèv ameriken an, ebyen, fòk ou kapab kòmanse panse depi kounye a. Ou menm ki toujou gen menm entansyon an, ki pran wout a pye, ou kapab rive lakay Tonton Sam, ebyen fòk konnen ke bagay yo pa menm jan ankò. Ou kapab toujou rantre, men ou kapab toujou viv tou an famiy, ou kapab pataje bagay yo, jis ou kapab ekonomize lajan pou met nan pòch ou. Bagay yo ap chanje Ozetazini, kote lavi a li menm, li kòmanse chè pou anpil moun, sa vin fè ke anpil moun ap kite Etazini pou y al viv nan yon lòt peyi.